poukont ou apa. Men frè, men, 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 bwè l. Ou fin bwè bagay la, w ap di m vire l poukont mwen. Mwen vin avè yon gwòg la, mesye, m la. Mesye, ki bò n prale pito? Ann al Manhattan non, mesye. Men sa di, mesye. Sa di a? M pral nan flann. M pral flannen. Menm pou sa w ap fè visye tou menn. Gade eta misye. Mesye, bon konnen mwen. Mesye, n pral Manhattan pita. Pita pou nou prale. Kiyès? Makisa? Oh! Kaka. Mwen gade yon kaka mesye, m ta demare misye. Gad zepòl nèg la. Yo, m santi m ta bat li, gade eta l. Nan bon peyi misye ye. Ou pran nan peyi sa wi frè. Kaka mesye. Kaka. Se, l ap di bonjou mwen m p ap reponn. What's up? Kòman kaka mesye, ou konn misye men, bò lakay ou konn gen masisi frè. Gade misye frekan, m konn pran pa avèk Jobo. Yo, sa w bezwen frè? Deplase la frè. E mesye fè misye ale non, gade yon tenten mesye. Ti gason nèg yo merde. Ki moun sa baz? Nou pran nan peyi sa. Ou wè ou menm, m gen pou m ba w plimen. Kisa w ap ban mwen baz? Manman! Ban m di w yon grenn bagay. Yon plimen m gen pou m ba w. Ou pa konn Mike? Mike se nèg ki ka fout ou poli ou a. Se pa moun sa non. Ou ta bouye sou li, Mike ta bouye sou li. No, no, no. Mike nan masisi. Ah, look at the top of his head.